Fam TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, nou vin avèk yon lòt videyo pou ou konsènan Wendy. Ebyen Wendy pral lage. Wendy pral lage dezyèm pati li a, se de sa nou pral pale nan videyo sa. Jan nou te di l nan entwodiksyon videyo a, Wendy pral lage dezyèm pati EP li a. Jan nou konnen l te di l la, gon premye pati ke l lage e yon dezyèm pati l pral gen pou l lage. Si w poko abòne chanèl la, n ap envite w fè sa kounya pou w kapab ede nou grandi, ede nou atenn objektif nou ki se 100 000 abòne. Ebyen rezon ki fè ke nou di Wendy pral lage se konsènan yon tweet oubyen kèlke tweet k ap sikile sou Twitter la e kote anpil fanatik Wendy, anpil moun ki pwòch Wendy deklare sa ke nou wè sou ekran an. Pou di ke Wendy efase tout rès videyo ke l te genyen avan yo. E pou n ale pi lwen, menm fanatik sa yo di ke depi w wè Wendy rive nan etap sa, konnen ti videyo 3 minit 3 segond, 3 zè 3 minit 3 segond lan se li menm li pral frape. Paske Wendy pa yon nèg ki renmen fè bagay yo konsa konsa, men li toujou fè bagay yo pou l avèti fan li yo oubyen pou l fè fan li yo konprann ke li pral lage nan yon ti moman ki trè kout. Sa k pi bèl e pi enpòtan nan chinwa yo, se ke chinwa yo konnen yonn pa yonn kijan Wendy li menm li fè preparasyon l. Donk menm sa w wè yon grenn chinwa ap di, w ap wè prèske tout repete menm bagay la. A! Wendy netwaye Instagram ni, Wendy pral lage wi. Depi w wè bagay sa yo, sa s on siy. S on fason pou m di w ke chinwa yo pa sèlman fanatik Wendy men y ap veye tout ti detay, tout ti aranjman, tout ti bagay ki genyen, ki gen pou l fèt. E Wendy pa janm chanje metòd yo, li toujou lage l jan w wè ke li lage l la. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, si w poko fè sa, n ap envite w fè sa kounya pou ede nou atenn objektif nou ki se 100 000 abòne. Tchaw!